L'écrivain Romain Rolland eut à dire, et je cite : Si la musique nous est si chère, c'est qu'elle est la parole la plus profonde de l'âme, le cri harmonieux de joie et de douleur. Gen atis ki fè mizik kòm yon mwayen pou yo egziste. Gen atis tou ki fè de mizik yon batay, ki fè de mizik yon fòm de militans. Bonjou, bonswa tout moun, depandaman de lè w ap gade emisyon sa, se yon plezi pou nou rantre lakay ou pou nou pote pou ou nouvèl edisyon Ticket Live sa. E nou kontan resevwa sou plato a jodi a, e se pa san rezon m te kòmanse konsa, Kebert Bastien, ki gen non sèn li Keb. Kebert, kòman nou ye? Nou anfòm, e se yon gran plezi pou mwen e pou m vini pou la premyè fwa nan studio Ticket Magazine e pou m pale de mizik, e pou m pale de militans, pou m pale de Ayiti. Ayiti se, m fè yon sèl ak li, m viv Ayiti anndan m, e enben nou pral pale. Avèk Keb, nou pral gade, jan l di a, on pakèt bagay, tankou nou pral gade kiyès Keb ye, n ap pase tou sou 4 albòm ke l deja genyen, n ap gade mizik ak militans, kòman li rive konsilye 2 bagay sa yo. Epi n ap gade Keb ki patisipe, pa bliye sa, nan pri dekouvèt 2021 ane a, e l kontinye bezwen vòt ou pou li genyen konkou sa. E konkou lan, e vòt, e seyans vòt yo ap fini jiska 15 desanm k ap vini la. Donk pa neglije vote. Rete branche, n ap tounen kounya. Kebert Bastien, chantè, konpozitè, e militan, revolisyonè, pwogresis, bon. La, m ta kab di yon pakèt kalifikatif, prezante w non bay piblik la, notaman piblik Ticket Magazine nan. Men, premye bagay m ka di se Kebert Bastien se yon moun. Otomatikman m di m sa, m panse m te gentan fin prezante m. Paske moun nan se tout yon vizyon, yon pwojè politik. Jean-Jacques Dessalines te vini ansanm avè li. Se sa k fè lè n ap pale nou di moun rich, nou di moun pòv, nou mete moun anvan tout bagay. Ebyen se sa k fè ke m mizisyen, se paske m mete moun anvan tout bagay. Tout sa w jwenn nan kreyasyon m se moun avan tou. Se sa k fè tou m militan, se paske m mete moun nan sant denterè m avan tout bagay. Dayè, si w pa renmen moun, ou pa ka militan. W ap toujou rete avèk yon ti bagay endividyèl, epi yon endividyalis fewòs kòm defo. 4 albòm, se... Ou ale vit, Keb. Non, se, lè m ap prezante m, se, m toujou prezante m nan yon pwojè. M prezante m nan pwojè Desalin nan. Epi m prezante pwojè m yo. Non, men m panse ou ta prezante m Keb antanke mizisyen dabò, anvan nou vrèman antre nan pwojè. Wi, lè m di w pwojè, se pwojè m fè deja, e pwojè m ap fè kounya, e pwojè m gen pou m fè. Paske, m pa konn si w swiv sa, e m toujou ap pale de mwen a la twazyèm pèsòn, se, m pa toujou gon je frape lestomak, eskize, m frape mikwo a, m pa toujou gon je frape lestomak, se, m toujou wè tèt mwen nan yon je kolektif, nan yon je imajinè tou. M panse la, e, m pale de mwen, se pral pale de yon moun ki gon pakou entèlektyèl, ki gon, k ap frape lestomak li, k ap di l sot nan yon vil ki pi pwòp, ki se Saint-Louis-du-Nord. M pa vle tonbe nan bagay sa yo. M pral di m fè mizik diferaman. Si yon moun wè l, ou wè l. Men, de preferans, m pito, m vin isi a pou m pale de Mèrd, pa egzanp, ki se yon pwojè. E m pran Mèrd avan, men avan m di sa, se paske m vle moun yo konprann, m pa yon moun ki jis, ki ka fè mizik, ki pa nan pwojè tou. Ok. E m ap eksplike, kite m fin eksplike sa. Lè m deside fè mizik, m di m pral antre nan yon demach oubyen nan yon lekòl atistik ki rele lekòl Panik, art panique. M konsyan, depi lè m ap fè, kòmanse fè mizik, m konn sa m pral fè a. M konsyan. E m soti ANDC, m antre syanzimèn, m antre nan sèk Gramsci. Tout pou n ap fè yon aktivite pou reveye konsyans nou, epi defann klas moun ki defavorize yo anndan peyi a. Gen moun k ap ekri atik, revi Asid yo ka temwanye sa. Gen moun k ap... Jeanne Louis-Juste, pa egzanp. Jeanne Louis-Juste, epi Emmanuela, e ot, e Loulou, plen lòt moun. Epi, mwen menm, m di, m gade byen, m di gon bagay ki pa gen la, pa gen mizik. M te konn fè mizik deja, m te met gita m nan kanp on kote, men m di kèt, m ka itilize gita sa pou m patisipe nan batay k ap fèt la. Sa, m ap pale de mwen. Sa vle di m sot ANDC, m fini ANDC depi an 2011, la m antre syanzimèn an 2011, se te toujou rèv mwen pou m al fè sosyoloji. baw, m kòmanse fè sosyoloji, epi m tonbe dirèkteman nan militans. Imajine w ap etidye moun, w ap etidye sosyete, ou kòmanse konprann inegalite yo, se nòmal pou kòmanse ap defann, pou kòmanse ap di non pa rapò a kèk deriv k ap mennen moun yo nan yon dezimanizasyon grav e total. Se la ke m pral fè yon mizik, premye mizik mwen, pa egzanp, Merde. 2013. Wi, m te gentan fè l deja, men m pral remanye l pa rapò a jan m konprann lavi nan espas sa, jan m konprann lavi apati de premyè nosyon sosyoloji m. Se kòmsi w ap mete, w ap mete. Men malgre la ankò, m te nan yon demach trè egzistansyalis. M pa konn si w konprann, se tankou son, m ap pale tankou m ap viv nan letranje de Camus. M pa konn si w konprann. Epi, se la, Merde pral vin yon albòm. Pifò slogan ou ka rankontre nan albòm Merde yo, se yo soti dirèkteman nan teyat Sèk Gramsci a. Pa egzanp, refren Bal Kanaval Festival, se refren teyat Sèk Gramsci. Epi, m fè yon albòm. Men albòm sa, li genyen 12 mizik ki pale toutolon albòm nan de lavi. Li pale de grangou, li pale de Palè Nasyonal, ki se E se youn nan mizik ki, ki se son bèl hit, e son klasik tou. M gen garanti ke mizik sa ap viv lontan, lontan. Pou m ka tounen nan pwojè m, apre, pou m ka pale de pwojè m, m toujou di sa atravè pwojè m pale de mwen. Epi m pral fè yon albòm kont lokipasyon amerikèn, 1915 lan, Pwen n fè pa. Epi, m pral gade lokipan onizyen yo ki te nan peyi a, epi m pral fè yon albòm, m ap tou pwofite di, 1915, lokipasyon amerikèn, yo ka fè 100 tan ankò an 2015, lokipan onizyen yo, yon lòt fòm, tankou yo brase. Prezans militè amerikèn. Yon lòt, wi, se pa ameriken, men yo gon lòt, yo gon jan yo chanje metòd yo pou yo toujou fè okipasyon yo. Konprann? Sa vle di moun yo grandi, yo inove, yo mite, epi a chak fwa yo refrape kolonizasyon an nan vizaj ou. Te gon moman ou te ka di Christophe Colomb debake, se kolonizasyon. Ameriken yo debake, se okipasyon. La, Onizyen yo debake nan menm fòm de kolonizasyon an, men yo di son on misyon, on misyon dentèvansyon dèd, oubyen on misyon dentèvansyon pou stabilizasyon. Men sa yo stabilize la, ou pa konnen. Men tout sa yo te gen pou fè yo, yo fè yo an tèm de pwojè neyoliberal yo aplike, pwojè pou yo monte gad jounen jodi a aplike, konprann, pwojè pou yo fè peyi a tounen yon veritab prizon a syèl ouvè, li rive fèt. Ou dekri sa trè byen nan youn nan mizik sou albòm sa, jisteman, wi. Chalmay Veral, wi. E kote ke w ap pale de ansanm, m ta kab di, kòman m ta ka di sa la, w ap pale de prezans e de militè yo, de fason y ap ede nou jere ki petèt te mal fèt. Non men, nou konn jesyon misyon onizyèn nan nan peyi a, se te yon jesyon kolera, li kite yon kolera nan kò nou la a. A tèl pwen w mande yo pou yo pati? Wi, m pa di pati konsa, se pati chen. Lè m di pati, se pa tankou m pa yon moun ase saj pou m di w pati non. M di w pati! N ap pral wè sa pi devan, se kòlè ou eksprime atravè. Wi, se kòlè m sonje jèn, m te nan, antouka, lè m di m jèn nan, se an 2015, jounen jodi a, se 6 an pli ta, se, m kòmanse gen 3 rid ki moute, se 2 rid pa, se yon rid chak 2 zan. Epi, wi m konnen m jèn. Epi, m te nan manifestasyon kont minustah. M pran gaz lakrimojèn. Pa gen ankenn jèn p ap dakò peyi l okipe. Pa gen yon jèn, menm si l de dwat, li de goch, depi l se jèn, li p ap dakò peyi l okipe. Ankenn moun, menm m konn moun ki trè reyaksyonè, men yo pa t dakò peyi yo okipe. La, nou te konn fè manifestasyon, m ta pa di ti manifestasyon, eskize, se manifestasyon kont minustah. Dayè mwen menm m te fè tout yon toune an Amerik Latin, m ap rankontre pèp yo nan batay, nou batay an amon kont okipan onizyen yo ki te la. E ou te pale anpil sou kesyon kolera tou, sitou apre. Apre sa. Epi se konsa ke m pral ekri mizik Parte. E lè m t ap di l pawòl la, se pa te yon blag. M di, que ma plume devienne bombe, que ma langue soit tranchante, qu'à chaque mot un projectile, à chaque chanson une fusillade des lots de corps en casquette bleue, pour que l'ONU se questionne, la MINUSTAH abandonne sa mission de bêtise, infectueuse bactérienne. Que ma rage soit antibiotique, antiseptique, antithétique, un bactéricide, anti-allergique, antifongique, qu'elle soit anti-ONU, antinomique, anti-impérialiste, anticolonialiste, anti-esclavagiste, putain de rationaliste. Que cette mélodie soit anti-misère, misère bien fabriquée, parasismique contre les séismes provoqués, qu'elle soit stérilisante, désinfectante. Une rage qui allaite aux assauts déclencheurs d'une avalanche de chansons pour la révolte finale. M santi l pandan m ap pale la. Se sa m ta pral mande w. Se kòmsi ou gen lenpresyon, se petèt reyalite pa w, men reyalite on ansanm sosyete a ke w ap eseye fè soti la, w ap eseye egzibe la. On ralbòl ke sosyete a genyen. Men sa k genyen nan sosyete sa a, se ipokrizi k genyen yo. Mwen menm k ap pale avè w la, m poko janm viv on bagay k ap pase Ayiti avèk on tandans e bagay la egzojèn. Tankou se yon bagay ki andeyò de mwen. M ap di bagay la la talè a, m gentan santi m eksite. Se, m fè on sèl avèk revandikasyon an. M fè on sèl avèk Ayiti. M fè on sèl avèk chante m yo. M panse ou konn al nan konsè m. Se pa tankou m vin m moute on sèn e m deside fè striptiz pou m divèti lagalri. Lè w vin nan konsè m, ou vin jwenn tout sa m genyen kòm raj k ap pase anndan sosyete a, tout sa m pa dakò. E se konsa ke m viv menm lanmou. Lè m ap viv lanmou, se pa tankou m ap viv yon lanmou e m pa santi l anndan m. Lè jou m di yon fanm je t'aime, l anndan m. E si m gade w nan je m di w se patnè m, l anndan m. Se sa ke anpil moun nan sosyete a pa genyen. Se sa k fè Minustah fè tout tan sa l fè nan peyi a. Se ke moun yo pa dakò ak Minustah, men de lòt kote yo dakò ak Minustah ap lwe kay. Minustah se yon kliyan, se yon kliyantèl ki trè enpòtan pou moun yo. Likratif. Enben, se sa ki pral fè nèg yo fè tout tan sa. Mentnan, ou pase de pwen fè pa, e ou pa fè silans, men ou vin reflechi sou edikasyon ayisyèn nan. Wi. Jiskaske ou pwopoze, m remake sa, ou fè albòm ou yo sanse pa tematik. Wi. Tout anndan albòm nan gon ide santral ki travèse anndan mizik yo. Wi. Paske mizik menm, se pa yon bagay. Pou mwen, mizik, m p ap di sa l pa ye a, m ap di sa mizik ye pou mwen an de preferans. Lè m chak fraz m ekri, m konsidere mwen menm kòm yon istoryen k ap fè listwa imedyat. Dezyèm bagay, se ke m konsidere m kòm yon moun ki gen devwa modifye listwa peyi sa. Oubyen modifye listwa bagay m ap pale de li a. Pa egzanp, m ap pale de lekòl, m panse fò m aji pou m modifye pakou ak listwa lekòl. Epi, mwen menm kòm moun, chak fwa m ekri on fraz, m panse m gen on responsabilite avèk, devan le ponctuel. Sa vle di sa k ap fèt la a, kisa m di. Ebyen, m Donk, se yon fason pou bay pozisyon sou reyalite. Pou m bay pozisyon m sou reyalite a. Epi tou, m ap fè kanmenm tout sa m konnen pou m tankou, lè m di m pwopoze, se tankou m ap aji sou listwa, m fè yon pwopozisyon, men m ap aji tou pou pwopozisyon m nan. Se tankou sa m te di talè a, e menm pawòl la m ap di yon lòt fason. Men pou m ap pwopoze yon bagay nan mizik mwen, m pral batay pou pwopozisyon m nan pase. Se sa yon atis politik. Men m pa janm kache di m se yon atis politik. M se yon atis, eskize, trè konsyan e ki fè chwa politik mwen a chak fwa pou m chanje lavi m, lavi fanmi m e lavi peyi m e s'il le faut lavi tout moun ki santi yo menase nan mond lan pa rapò a sa ke, pa egzanp, pa rapò a jan sistèm nan enpoze l pou l mete barikad nan lekòl, nan jan yo kreye mache yo, barikad, yo kreye barikad menm nan, menm nan. Mwen prese ke, mwen prese ou gentan anvi mennen m nan barikad. Non men, m poze yon kesyon talè a, m pran yon vye defo, gon vye defo m pran lakay Franck Etienne, ni BIC, se kesyon espiralite a. E, men m ap tounen kanmenm. Ok, ok, ok. E pa bliye tou, Tikè, Tikè pa, se pou la premyè fwa Tikè envite m, e m ap pwofite di tout sa m te gen pou m di. Pawòl la ap monte nan bouch mwen la pou m pwofite de espas la. M ta pral mande w, e m retounen sou kesyon sa. Paske lontan, m ap kreye, se 4 albòm nan 8 an. Wi, wi. 2014. Wi, gen albòm, gen albòm ki gen, nan 8 an karyè 4 albòm, gen albòm ki gen 17 mizik, gen 16, gen 13, gen 12. Sa vle di m ap frape pòt sosyete a, ou pa ouvè pou mwen. E la, e. m panse, pri dekouvèt RFI a ban m yon chans pou m rankontre moun yo. E la, m ap vide, m ap vide kè m. N ap pral vin sou sa, m ap vide kè m, m ap vide santiman m, m ap vide griyèf mwen, m ap vide jwa m, wi. Non, m konnen w ap fè sa avèk gran plezi. Men sa enterese m, èske Keb fè chwa sa menm antanke atis, atravè pwojè ke l ap prezante? Se vre ke se de pwojè atistik, men ki patisipe de yon chanjman, jan w di a, jan w toujou di l, e de yon pwopozisyon de chanjman pou, pa rapò a fonksyonman sosyete a. Èske li patisipe de ou menm antanke atis pou pwopoze yon tematik atravè chak pwojè ke w ap? Sinon, m t ap fè chwa divètisman. Se paske m panse nan divèti la, se jis ou ba yon analjezi, yon analjezik, eskize, moun nan fè yon ti danse pandan yon ti tan. Epi, talè la, anvan l antre lakay li, li gentan gen pwoblèm kamyonèt, li gentan gen pwoblèm kay, li gentan gen pwoblèm manje, pwoblèm nan frape nan figi l menm moman. Sa vle di, mwen menm kòm atis, m fè chwa pou m pa fè mizik, pou m divèti moun sèlman. M divèti tou wi, pou m divèti moun sèlman. Men m panse 90 pousan pwojè m nan, se pwojè pou ensiste moun yo a chanje lavi yo. Oubyen batay avèk moun ki anpeche lavi a boujonnen isi a pou moun sa yo jwenn minimòm lavi. Sa vle di sa, m gentan konnen klèman kisa m ap fè. Chak fraz m ekri, se pou m antre nan pwojè sa. Sa vle di pwojè ki diferan de pwojè divètisman, men se yon pwojè pou batay pou diyite moun anndan espas yo. Pandan w ap di sa, gen yon bagay ki atire atansyon m, ki monte nan tèt mwen la. M sonje yon lè m al nan yon konsè ou t ap fè, Sciences Humaines, epi nan fen konsè la, ou pran tout piblik la avè w, nou pran lari a, e konsè la vire an yon mouvman de pwotestasyon jiskaske nou desann Chavann, m pa konn si w sonje. Wi, wi. Ou sonje bagay sa? Se te bèl epòk. E m ap di bagay la, li kòmanse touche m. Se te yon bèl epòk, kote lajenès te gen yon bagay li te vle di. Ou panse ke jodi a la, li pa. M panse chak moman, oubyen chak epòk, li vin ak jenès li. Epi tou, gen de moman tou, jèn moun yo kagou. Imajine jan pri gaz la, gen pri, gen gaz la, epi gen ensekirite, epi jan moun yo ap batay anba ponp yo tou, jan moun yo ap batay pou yo manje, yo gen de lè yo kagou wi. Fò n dakò yo kagou. Mwen m konn kagou kòm moun ki konn devan de la sèn. Pito m pa la pou m tankou vin jije moun yo, pou m di pa gen jenès sa ankò. Men sa m ka di ke m ap tann lajenès ankò reveye. E nou te nan Ekòl Nòmal, e Ekòl Nòmal ki vrèman dekri de edikasyon ayisyèn nan e ki sètènman pwopoze tou, an kèlke sòt, paske m ap pran egzanp yon mizik sou albòm sa a, sou albòm Ekòl Nòmal la, Pou kòb lekòl, e kote ke demwazèl la, li al lekòl, yo voye l tounen, epi pandan l ap tounen, machin frape l, li mouri. M ta ka pran tou Entèlektyèl kolonize, e kote ke w ap dekri yon de nivo entèlektyèl, menm jan yon nèg tankou Mantimòl ta fè. Donk, èske se yon rega pa rapò a jan edikasyon ap fèt an Ayiti? Mwen menm nan albòm Ekòl Nòmal la, premye mizik ki kòmanse albòm nan se Jardin d'enfants. Se premye bagay m kritike, avan m kritike mèkantilizasyon lekòl, cursus lekòl, nan lekòl primè jiska inivèsite, avan m kritike espas, pa egzanp, ak pwoblèm daksè ki genyen, lekòl yo lwen, lè m di aksè jewografik, distans lekòl, lekòl yo lwen a kay yo. Se ke m toujou mete aksan kote ke gen de pwoblèm fò yo rezoud o prim abò. Pa egzanp, ann retounen sou Jaden danfan, premye mizik la, m toujou kritike metòd Montessori a, malgre se li menm ki pi an vòg jounen jodi a. Metòd Montessori a, pou mwen, m gen kèk, m pa ka, ok. Premye kritik m gen kont li, se le fè ke timoun nan gen yon plato de jwè, l ap jwe, epi li tèlman fokis, li pa menm konn si genyen yon mond otou de li. Li vin endividyalis twòp. M panse Ayisyen ki se pèp ki grandi nan bon vwazinay pa ka aprann nan metòd Montessori a. Dezyèm bagay ki genyen ankò, m kritike, se yon pwoblèm lang ki gen nan lekòl Montessori a. Pa egzanp, lè timoun nan ap peze kèk bagay nan, ap peze kèk ti fonksyon oubyen kèk ti bagay nan plato de jwè a. Li nan de lòt lang? Wi, se one oubyen un li tande. E pou yon timoun ki fèk ap demare. Bon, se pa nan jaden danfan sèlman. Wi, sa, non, men nan jaden danfan. Nan tout nivo. Epi sa se grav. Epi se yon lekòl, Ayiti, Ayisyen, se yon moun yo dwe fòme pou l manyèl. Li konn detwi kapasite pou timoun nan vin manyèl, pou timoun nan fè pwòp kreyativite l, de bagay konsa. Sa konn, li konn anpeche timoun nan devlope kreyativite l, kite m di l konsa pou pi byen. Kèlke pa. Epi, sa konn deranje m, epi tou, ou konn wè nan plato de jwè yo, se de, ou wè la Tour Eiffel, ou wè de jwè ki pa kadre a espas tan kot timoun nan ap viv la. M panse si, toutfwa, m pa gen pwoblèm, m pa toujou gon lide arete tout bagay, avèk laj m oblije konsa tou. E si toutfwa nou gen pou n fè metòd Montessori a, m panse fò n ta fè yon laboratwa pou n fè jwèt, pou n fè jwèt yo. Pou n fè de plato de jwè ki ajiste. Men toutfwa tou, nou pa ka fè de plato de jwè konsa, konsa, kote timoun nan tèlman fin ap devlope endividyalis li depi a 2 zan, 3 zan. Se yon bagay ke m pè anpil. Epi dezyèm bagay ankò, m moute nan mèkantilizasyon lekòl la, mwen, m toujou di, se lekòl ki peye a k fè gen tout timoun sa yo nan, k ap siye machin nan kafou ayewopò. Lekòl primè pa ka peye nan peyi ki pi pòv oubyen nan peyi kote ke nou bezwen fè elevasyon avèk emansipasyon ak liberasyon moun. Se pa liberasyon, se pa lakonesans, se pa lekòl pou timoun yo emansipe, pou yo libere, pou yo devlope yo. Nou pa ka fè lekòl primè peye, mezanmi. Nou se sèl moun prèske nan rejyon an ki fè lekòl. Konstitisyon an pa. Men se grav. Menm Etazini, lekòl primè pa peye, tout lòt, yon pakèt peyi, m pa konn tout peyi, men yon pakèt peyi nan rejyon an la, lekòl primè jiska segondè pa peye, gen kote inivèsite pa peye. Dayè, le savoir, la connaissance, c'est la chose la mieux partagée, mezanmi. Li ka konsa tou, mwen m toujou ap kritike sa. E se yon istwa m te viv, lè yo voye timoun nan tounen, e se te kondisip ti sè m, Tamar, epi machin frape tifi a. E timoun piti, se pa timoun, lè w di demwazèl, se pa demwazèl, se timoun ki te genyen anviwon 7 an. Epi, k ap lekòl, k ap lekòl, yo voye yo tounen kay mè a, epi lekòl kraze, e machin frape timoun nan, paske, pou kesyon kòb lekòl. Mezanmi, sa se petèt plis ke kriyèl, sa. E lòt bagay ankò, m kritike, se katechis tou anndan lekòl. E m pa renmen sa. Non, li pa san konsekans, li pa san rezon, non. Lekòl dwe layik. Mezanmi. Non, se nan teyori, kanmenm. Se nan teyori. Wi, se nan. Epi lòt bagay ankò, m toujou kritike, se kesyon, si n ap kesyon, si n ap fè yon batay pou emansipasyon seksyèl e jan nan peyi a. Premye kote nou dwe atake se lekòl la. Poukisa yon lekòl tifi, yon lekòl ti gason, si timoun nan fè yon ti jan, yon ti jan efemine, e li pa gen lekòl pou li. M sonje ki te gen ti zanmi m, ki te gen yon ti gason ki te efemine. Pou diskriminasyon li sibi anndan lekòl la, m panse li te fè abandon byen bonè. E avèk le tan, m ap konprann, petèt lè m te pi piti, m pa t konprann sa. Men, pa gen lekòl pou moun sa yo, oubyen nou mete yo deyò nan lekòl la, paske li fèt yon jan, sèks li pa ko defini. M pa konn si w konprann mwen non, men lè m di w avèk le tan, paske gen tout evolisyon òmòn yo ki ka mete l bò kot gason, ki ka mete l bò kot fanm, oubyen ki ka mete l endetèmine pou tout lavi l tou. Men timoun sa ki endetèmine seksyèlman an, lekòl la tou separe l paske se lekòl tifi l ap fè oubyen lekòl ti gason. Menm lekòl sa tou, m ap fini, m ap di sa, menm lekòl sa tou, li te konn fè nou chante, lekòl tifi pa fò nan matematik. Men lekòl ti gason fò nan elokisyon. Men tifi yo vin sekretè nou. Ti gason yo menm vin direktè biwo a. M ta pral di w, m ta pral Se la pwoblèm nan vin ye, men se de bagay grav. M ta pral reyaji pa rapò a dènye sa w di an. E lekòl la se yon eleman anndan ansanm, anndan ansanm sosyete a. Donk, èske se pa nan nivo sosyete a pou n aji? Men, non, pwoblèm ki genyen, tout kote k gon move lekòl ap gon move sosyete. Lekòl se Kèlke pa gon. Wi, lekòl se fondamantal. Lekòl se fondamantal. Depi gen move lekòl, ap gon move fanmi. Depi gen move lekòl, menm jesyon dechè ou pa ka fè. Se nan lekòl wi yo montre timoun yo nan peyi avanse yo, koulè, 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 koulè poubèl yo. Ok. E nan lekòl, wi, yo montre timoun yo matematik konsomatè yo. Mwen, otrefwa la, m oblije retounen nan ti aritmetik sizyèm ane a pou m konprann sa sa vle di gen anyèl, depans anyèl plis ekonomi anyèl, wi. Paske m te oblije fè jesyon lajan m kounye a. Pou m konn konbyen kòb m antre pou mwa a oubyen pou semèn nan, pou ane a, pou m konn konbyen kòb m ka depanse, sinon m ap tonbe nan povrete nèt ale. Alòske lè w te lekòl la, se vrèman w t ap fè. Wi, m te jis ap repete l, ap repete l, poutan, se pandan m granmoun, wi, m aprann, pandan m ap vwayaje, m aprann soryante. Men lekòl la dwe aprann mwen soryante. Kòman m fè m nan yon peyi, m pa konn ki zwazo k vole nan syèl mwen? Sa vle di, kesyon sa nou rele anviwònman, m pa konprann anyen ladan li, m pa konn ki, m pa konprann ekosistèm mwen, m pa konn ki pwason k anba lanmè m, m pa konn ki bèt ki mòde m la m ap mouri apre 3 minit, ki bèt ki gen venen. M pa konn si konprann mwen non, oubyen ki bèt ki pa gen venen. Se grav sa. Keb, piblik la ap konprann ke m ap pase sou albòm yo la pou yo konprann nan nivo enplikasyon ou menm antanke atis. Wi. Paske la, moun yo ap konprann sa, sètènman, ke ou pale plis pwoblèm sosyo yo, ke ou pale antanke atis la. Non, men Ke ou pale mizik la. Men, yon atis, bon, se sa m ye. Anyen! M jis anyen. M se jis yon moun. Madame, monsieur, vous l'aurez compris, se Keb. Wi, se anyen m pa ye. M nan peyi ki pi pòv nan espas la la, m konprann, m pa anyen. Kounye a la, de pandan m di m pa anyen an, gon bagay, m gon ti gita k kanpe nan kwen an, m gen de refleksyon ki nan tèt mwen, gen de tribin ki rele Facebook, ki rele tikè, ki rele lòt. M konpoze yon mizik, m di men pawòl pa m nan mitan tout pawòl k ap di yo. Non, ki vin fè ke ou ka enfliyanse tou pa rapò a mesaj ke w ap veyikile. Kounye a la, si m rive enfliyanse, e peyi a kòmanse chanje, m kòmanse ap fè. Si m kòmanse enfliyanse, lekòl la kòmanse chanje, ou konprann, Ayisyen kòmanse gen yon lòt siyifikasyon nan mond lan. Lè m lonje paspò m nan imigrasyon, yo pa mande konbyen vaksen m pran, oubyen m oblije pran vaksen, mande pou m pran vaksen pou tout bagay paske m sot nan peyi sal. M kòmanse yon bagay. Men toutotan peyi a konsa, m vin frape lestomak mwen nan mikwo radyo oubyen devan yon ekran televizyon pou m di m se afè, m poko anyen. Se travay pou m travay, pou m enfliyanse yon bon nonb de moun posib, pou m al nan espas politik yo, pou m enfliyanse toujou, pou de bòn desizyon pran anndan peyi a, pou m vin gen yon peyi k ap mache, peyi m gon definisyon pwòp nan nivo entènasyonal, m ap di, a, men, la m s on afè. Tankou yon Kiben, s on afè, mezanmi. Keb se tou yon moun ki ap reflechi sou edikasyon, men s on moun ki kritike loksidan anpil tou. Ki kritike entènasyonal la anpil pou ke se swa ajisman yo, pou, paske yo, dapre ou, yo wè pwòp tèt yo, yo pa. Non, men, m se youn nan moun, lè m kòmanse, e Maniga k aprann mwen sa. Maniga, pwofesè Maniga. N ap tou antre nan Barikad Lanmou. Wi, wi, n ap tou antre nan Barikad Lanmou. Se Maniga ki aprann nou, kòman liv sa te rele menm, ki ekri, se, l ap fè w konprann e kòman tranzisyon ejemonik fransè a pase, e pou ameriken yo pral ejemonik nan peyi a. Sa vle di w ap konprann, Loksidan fè w peye endemnite a, ou poko menm fin peye, ameriken achte dèt la, li pran rezèv lò a, ou toujou andete, yo toujou ap refoule w. Sa, se Maniga ki fè m konprann bagay sa. Epi, sa p ap janm fè m renmen Loksidan. Sa vle di, pa gen yon jèn ki konprann klèman ke gen yon gwoup peyi ki atravè, gen yon gwoup peyi ki atravè Core Group, ki atravè dè G X, G9, G20, ki anpeche l avanse pou l renmen moun sa yo. M pa renmen yo. Kounye a la, sa ki pral genyen, pa genyen sèlman dirije, tankou, gen yon pakèt moun ki toujou di, m pale de loksidan. Wi, m pale de dirijan loksidan yo. Men m pa pale de pèp yo. Pèp yo se yon pakèt moun k ap solidarize yo anba chal pou yo fonksyone anba gwosè pouvwa, anba, kòman m te ka di sa, anba, m pa toujou konsidere pouvwa mondyal yo divize, toujou yon sèl yo ye. gwo moun ki kenbe, ki kenbe, ki kenbe, ki kenbe, politik la, se yon politik dominasyon l sou moun yo, sou tout rès mas yo, yo pa anpil. E sa k fè mas yo tou dwe òganize yo tou pou yo kapab reziste anba dominasyon sa. E sa k fè, lè m ap pale de Leta, m ap pale de yon Leta ki se Leta mondyal la, ki ka gen plizyè tèt atravè plizyè peyi, men lè yo rive nan l'ONU, se yo ki gen dwa de veto yo, yo konn ki lè pou yo fè G9, G20, pou yo di, pou yo deside sou sò tout moun nan mond lan. Sa vle di, m ap pale de kò sa. La m nan apwòch òganisis o nivo politik. E sa fè m panse tou, e ta dwe gen yon apwòch 1 tou, yon apwòch òganisis tou o nivo e mas defavorize yo pou reponn a moun sa yo. Sa vle di de kò, kò k ap kenbe dominasyon an, Dominan yo. Kò, yon lòt kò tou k ap reziste. Ou pwopoze, ou pwopoze dènyèman la, yon nouvo albòm. Men m t ap fin di, lòt bagay m t ap ajoute, eskize, m ap sonje nouvo albòm nan, m te di w, e l ap fè m renmen Frankétienne. Kesyon espiral la, l ap tounen nan, l ap tounen nan kote pou l tounen. L ap tounen kote pou l tounen an kanmenm. Men, m tounen malongo nan voye pye m, men m ap jwenn kote m te ye a. Gon kesyon m ap poze tèt mwen, paske m panse gen moun k ap poze l nan tèt, nan lespri yo. Se kòman m pa renmen loksidan, men jodi a m nan pri dekouvèt RFI. M ta pral, m ta pral vini. Kè, m wè prese. M wè prese, kè. Wi, ou konnen. Kòman ou poze tèt ou kesyon an? Ou poze tèt mwen kesyon an. Se, sa moun yo pa konprann, pa gen ankenn baryè pou, pa egzanp, m ap pran egzanp klè, pa gen baryè pou Christophe Colomb. Ou konprann, se la, si n ap pale de vizyon mond modèn nan, li vin la, epi kòmanse, li enstale yon bagay ki rele esklavaj la, eskize, epi fè tout sa li fè yo. E pa gen baryè tou pou nenpòt ki blan, oubyen nenpòt ki, li ka nwa tou, atravè mond lan, epi ki debake la, epi ki k ap kreye yon, ki vin kreye mizè a. Pa gen baryè. Pa dwe gen baryè pou mwen tou. Poukisa lide moun nan se mete m nan ti bokal pou l asfiksye m, epi m dakò ret nan bokal la tou? Fò m ale, fò m janbe lanmè, m ale lwen, m al rankontre frè m yo. Bon, ou te, ou te. Kounye a, m ap fin di pawòl mwen an. Pri Dekouvèt RFI, yon platfòm mizik mondyal, tout lang ap pale, tout revandikasyon ap pase, tout kilti, tout pèp, tout ras, tout tandans, epi m kanpe yon kote, m di m pa pral nan bagay sa. Non. Fò m ale. Menm jan te gen yon moman tou m t al nan kanaval. M te fè kanaval. Kanaval, se yon, wi, se yon gwo trib. Non, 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 non. Non, m te fè Baligaz. Baligaz. Wi, te gen yon gwo tribin, kote tout moun ap pale. Yo manyen madan Bèto, yo fè lòt bagay, men m di mwen menm la, m gen pawòl pa m pou m di. Pawòl pa m pou m di a, se Baligaz. Pale poze yon pwoblèm sou Petro Caribe. Ebyen, se menm jan tou m konprann pri dekouvèt RFI a. Sa e premyè rezon k fè m ale, se paske se yon tribin, tout pawòl ap pale. E Ti Gendja ap fè pawòl peyi l pale. L ap chante Ils ont partagé le monde. Epi mwen menm menm, m genyen lòt mizik, epi yo pa rive la. Donk, m panse ke se yon mwayen ki mennen m al pote revandikasyon m, al pote pawòl mwen, lang mwen, kilti m, jan m konprann lavi nan espas sa yo atravè mizik mwen. Sa se premyè rezon. Ok. Sa se premyè rezon. Epi dezyèm rezon, m ap fin bay rezon yo, m ap tounen sou barikad la, wi, m di w m spiral, m spiralis tankou tout moun. Non, mwen. E dezyèm rezon an, m anvi al Lafrik tou. Apre 4 albòm, se 4, se menm son yo. M anvi al mete lòt koulè anndan mizik mwen yo. Sa se yon bagay fondamantal. Epi tou, mwen menm tou kòm atis, m anvi fè de bon konsè. E pa gon politik kiltirèl k ap ban m chans fè konsè. Wi, paske gen repwodiksyon an tou, fò w repwodui tèt ou tou avèk. Wi, non, lè m di w fè bon konsè, atis la tou, li konn anvi chita sou yon bon sèn, avèk bon limyè, epi nan yon bèl sal l ap jwe. Ou konn sa sa vle di? Se gon ministè de la kilti ki kreye de pwogram, epi lè w rive nan klak yo, lè w rive nan pwovens, ou jwenn de teknisyen avèk aparèy ki mete w jwe, si w ap fè yon toune nasyonal. M pa konn si w konprann mwen non. Sa vle di sa, sa tante m. M ap tann ou fin bay rezon yo. Epi tou, ensekirite a tou fè moun yo tou pa ka soti. Mwen m bezwen jwe mizik. Moun yo pa ka soti kounye a. Epi lòt gwoup moun ki te ka soti yo, oubyen yon lòt ti gwoup tou ki kite peyi a tou nan dènye moman an, anpil moun kite peyi a la yo Etazini, y ap chache lavi. Kidonk, ou pa ka fè yon konsè. Dènye 4 konsè m te gen nan peyi a, 5 konsè m te gen nan peyi a, yo ranvwaye. Sa vle di m anvi jwe mizik, rankontre lòt moun, jwe mizik, fè pwofesyon m. Sinon, mizik se tankou lamedsin. Depi ou pa pwofesè, w ap bliye sa w konnen. Epi gen lòt bèt k ap vini tou, ou p ap menm konnen pou w aprann bèt sa yo. Se chak jou ki jou, fò w aprann, fò w jwe gita, fò w aprann yon nouvo akò, fò w bagay. Enben, sa se, tout sa yo se rezon ki fè m nan Pri Dekouvèt RFI jounen jodi a. Se premye rezon an, se tribin nan, se yon gwo tribin. Men, ki fè m al, atravè albòm m ale nan Pri Dekouvèt RFI, se atravè Barikad Lanmou. Ou mèt poze m kesyon.